Non, mwen gon bagay m ap fè nan kizin nan. Ban m al fin fè l. Donk, ok. E, m kapab pran nimewo w lan nan men Nadji? Pa gen pwoblèm non. Dakò. Dakò. Shit, kèt. Jan m wè a la, fanm sa tèlman, tèlman bèl e gen fòm. Monchè, genlè tout ti fanm li gen yo, m genlè pral mete yo yon kote. Pase fanm sa fò m genyen l kanmenm. Ah, se. Wè, depi w al jere sa pou nou la, n alèz nèt, pase fò nou travay, nou pa ka rete, nou vin nan biwo nou non, e la chita, nou pa ka rete, nou pa ka rete sou kont moun, il faut, il faut, il faut que vous. Ou ka fè dodo. Vous travail. Ou ka fèmen bouch ou, ou fin pale. Sa nou la fò n fè l wi. An kou menm, ou pa wè nan je w. M kwè m si m pa t wè nan je m m pa t ap pran inisirativ sa ansanm avè w m di w konsa. Se pa la nou ye avè w non. Hein. Defen dui. An wi, wè, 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 jan fin pa bon, li monte ansanm avè m. Se vre m pa t. Men kou fin di pa bèl pa krèk, Pou n sòti jis andeyò nan bouk ansanm avèk li. Ou pale fò la tou. Pou m ale. Moun yo anndan ou ouvè gagann ou men lajè. M pa pale. M pa pale fò non. Ou pale twò fò. Kounya pou fè m di wò kareman. Ey. Pou fè m di wò kareman. Li pa fò aprann fè tripotay. Pa bliye pa nan savann. Non m pa nan tripotay avèk Fendi. Mwen menm m pa gen kè sa. M pa ka redi pouse w kounya pou Fendi se lòt ti bwa li bay wè. Yes! Kounya la a, e mwen k pral moutre Dodo zòn nan Pòtoprens. Wap rele Fendjy, wap esplike Fendjy ke w sot pò andeyò avèl, ou moute Pòtoprens, se tou nòmal, se nan ou menm pou l wè. Ou mèt wè m pa kriye, jalou a frape m fò wi, jalou a e la l pran m wi. Bon mwen pa nonm Fendjy li fè m mal. Pase m renmen w pou Fendjy, se tou nòmal pou Fendjy wè nan ou menm. Pou Fendjy wè nan, se pa nan vye grimèl sa, vye grimo, tankou ti bouzen an. E tann map tann li vin pale avèm kounya la map bal map bal fache l wi. Map bay Fendy fache l. La panik vin ap pale avèm. Se pa sa pou di w wap fout koze a Fendy, di Fendy sa ou renmen pou mennaj li, ou renmen pou amourez li, pou bal lanmou, lafeksyon, jiskaske nou gen timoun, nou gen fwame, Fwaye. Nou gen fwame, Mwen map map jere sa. Trak! Trak Pepe, Trak Pepe poko konnen. M rele Trak Pepe. Trak Pepe! M pale avèl. Trak! Wi! Oh! Sa. Kòman w ye? Byen, chérie. M fè kòt la. Dat nou pa wè. M gen zen pou pitit. Kote w la? Kote w? Ou mèt sispann a zen an wi. Ann fon panse avèk pèdi Pepe pèdi sou kont mwen. Mezanmi Jezi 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 ou konn pale Senyè. Mezanmi Jezi kote moun yo. Mwen ou kisa w pa rele Black e Black ki mennen m ou cho m te di w m pap moute wi. M te di w m pap moute. E ou te gon sèl foli wi vini isi vini isi. Men tak Pepe pèdi kanmenm. Kote. Zòn nan defigire. A pa e nan lakou m antre. Pa gen wout la? Oh, mesye sa lese nan lakou a. M antrave. Sa kou a, sa k mèg lan. Ah, kote sa? M te gentan mete l atè lontan wi pitit. Se yon lòt m genyen. Ou pa pale m de li non. Di m sou WhatsApp ou pa ban m zen an. Ah, ebyen poutèt sa m vin la wi pitit. Hey, ban m zen, ban m zen. Pitit, gason sa yè swa mwen kontre avè l m soti. Lè m wè avèk ti gason, hey, ti gason sa tèlman dous pitit. Yè swa, gon jan l pike m tèt anba. Kounye a m di konsa, oh, fò m bay Kata zen sa. Kounye a m vin la pitit, m vin ba w ti tèt zen, paske w konnen tout sa m ap fè m di w. Non, non, non. Ou menm ki toujou ap pran pòz sere kò la. Men bagay sa pa jije nan Ou konnen gen de bagay m pa fè. Kòmsi manman m, manman m fè m konfyans anpil. E vye granmoun sa Men moun la pa ka fè m konfyans mwen menm. Bagay la, cheri, deyò deyò nèt li ye. Kou moun ap moun sesi, moun sela. E pa sa tou, si m deyò la, ki bò m prale? Vye granmoun sa menm, li tèlman anmède m. Ou pa met timoun, ou ka jwenn nenpòt moun pran w wi. Oh, ki zen sa? E men menm, si moun nan ka pran fout mwen deyò la, m pap jwenn yon moun ranmase m, kisa m ap fè bouzen m yo? Hehe, pitit konsa tande. Ou di poukisa manman w toujou ap ban m bon konsèy. Oh, nèg la vini pitit. Men menm nèg sa, ou wè m pa konn damou nèg, m resi damou. Men m pa gen sèl li menm non, ou konnen m pap gen sèl li menm. Gade bouda w kaka. Non cheri, kòmsi m renmen l. Bonswa ton Mikey. Yon fason m pa ka wè m poutèt manman m sitire l nan kay la. M bon lè m ap flanke. Pase m vin lakay li ki fè m sa bebe. Si e te deyò m fè l nan menm sa. Ki bagay tonton sa? Ki e tonton li ye? Konnen pitit. Men men. Men mouche a. M pa vle wè l non. E pa se. M pa konn ap tande. Enben n ap fin bay zen an. Oh oh bon. Sa gen la mouche rantre la pa pale a. Bon m di w yon bagay menn, konbyen fwa m di w ti vèmin sa pa rantre isi a? Kiyès sa? Ou byen konnen w te deyò ansanm avè l. Konbyen fwa m di w pou l pa rantre la? Non, m kouche la kèk tan, m pa wè de kiyès w ap pale. Zanmi pitit ou a. Wi. Chè ou tounen nan bagay sa yo ankò? Non, e pa kesyon de m tounen nan sa. Non, ou genlè, bon m di w bagay, ou genlè pa sòti deyò ap wè sak nan bouda l. Ou pa wè stil abiman l, ou genlè pa wè l menn. Men kòmsi abiman yon moun pa dekri men kiyès moun moun nan ye. Se timoun lekòl li ye ti zanmi l yo ka ap pale de lekòl. Kèt mesye! Ou gen kè w ap di bagay sa la toujou? Ou gen kran? Cheri ban m di w. E tout ti jèn mal bourik wè deyò a, tout se pou li, tout se nonm li ye, ou konn sa? Ou kwè sa w ap di an timoun m wè l ye. Mwen m pa vle l vin isi a, m pa vle wè tifi sa menm non. M pa vle wè l, pa kite l vin isi a ankò. Dodo! Dodo! Pè Chawa! Genlè m rive nan dènye bout Pòtoprens lan la wi. Manti, sa pa dènye bout la. Dènye bout la gen baryè. Ok. Kòmsi w tèlman jalou, l gen fò w fou wi. Oh, sa pa rele jalou. Ok, m ap envesti nan yon timoun, fòk li rive kote li gen li dwe rive a. Ok? M dakò avè w. M pa dakò kòmsi pou manzè ap pede vin la. Li pa bon. Tifi sa li pi mal nan zòn nan, ou pa tande non l ap site okenn kote, ou pa fè nouvèl menm? M ka toujou pale avè l, men kòmsi m pa ka enpeche l zanmi avè l. Kòmsi si m pa kite l vin la pou l pale avè l, l ap pale avè l nan lari kanmenm. Men kanmenm ou ka mete yon fren, ou ka mete yon fren. L ap men pale avè l nan lari. Kanmenm. Bon mwen menm, se sou fyèl mwen pou pase pou moun sa yo ret zanmi. Men, jere sa, se pa nan menm tout bagay yo oblije, men pa al twò fò. Ben ok. Sèl sa m di w, mwen menm m ap jere tout bagay. Kòmsi se sa k fè w vin la tou boude konsa la? Se pa sa k fè m vini tou boude non, men sof ke m te nan lari a, ou konprann, m pa t alèz, se pa moun sa. Bon, w vin la w bliye salye m wi. Ah, bagay sa menm nan tèt mwen la, bagay salitasyon, m pa gentan salye. Eskize m yon lòt fwa. Men, pa gen pwoblèm. M pa alèz la. Jalouzi. M pa renmen lè w di m jalouzi a. Se pa sa cheri, nou fini. Non, pa di m sa. M pa dakò jalouzi a. Ok? Nou fini. M pral pran yon ti bagay. Kisa w kite mwen la menm? Ti manje cheri. E nan lari w te ye. Se sa fè m renmen w. Mwen tande bagay tout bagay ou konprann. M renmen w menm. M poko rive nan dènye bout. Kounya w ap rele yo la. M renmen yo la anpil. Dodo! Gen lè m piga m vin fè kaka non. Mwen menm k ap di m pral esplike de sa m pral esplike l la la kounya la. M ka wè. M wè kaka. L pa tèlman deranje nou. Pa jan l saf la, an wè yo ba n manje la. E li k toujou ta bay. Si ta p rete tèdi, nou pa p tèlman egrèt non. Wè, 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 bon, wè. Si y ap voye nou ale, mesye sa yo gen dan, n ap bwose tout nèt pral avè yo. Kote w ap pote yo? Kote w ap pote yo? Nan makout nou. Antoulèka, si m ap sove la, Sa byen ka bon wi. Si m ap sove la, se brat lè tanbout la m ap pran. Ann al distrè nou nan kwizin. Ann al debouye pou nou, ann al debouye. Nou pa bliye. N a glise wi. Nou pa bliye, nou pa bliye.